Ok, ki deviz ou trade? Bon. Ò, ki deviz ou ta renmen? Paske gen Euro USD, gen... Ok, m te pran USD epi Canada. Ok, USD CAD, ok. Nou pral montre w kòman nati market lan ye, ok? M ap montre w kòman nati market lan ye pou ou menm ou ka wè l, pou ka trade trè byen ladan. Premyèman, si w te gade videyo yo ki sou YouTube yo, premye videyo ki se Trading View, yo pale w de sa yo, pa vre? Time frame. Wi. Talè, wi, m te bezwen yon jan pi klè. E yon jou, e yon semèn, yon mwa, e mwen pa m nan m te mete l sou yon jou. Sa vle di pou jodi a sèlman, ki jan market la ap dewoule, konbyen kòb m ka fè sou li, e konsa ke l ye. Yes, an menm tan tou fòk ou gade tout nèt, ou konprann? Fòk ou gade tout nèt pou wè kòman foto a ap dewoule. M ta rekòmande w pou rete plis sou gwo yo, ki se semèn nan, jounen an, avèk 4 èdtan an. Ok? Ok. Gen defwa tou 1 èdtan, ok? Ok. So, m pa konn si w vle pran nòt, but se yon bèl, ou ka pran nòt si w vle. Ok, so USD CAD. Ok, gon bagay m ap esplike w. Èske ou konnen kisa k rele estrikti market la? Èske m konnen? Pa vrèman, men petèt m ka wè l, m pa vrèman kapte se non sa ke l ye. Estrikti market lan, se lè market lan ap monte, desann, monte, desann. Ok, jan ke m wè l, li parèt an ble e blan. Yeah. Men tankou li gen dinamik pa l, ou konprann? Lè l moute la, kòm pa w la e ble e blan ke l ye, lè l monte, sa vle di li ble, lè l desann, li blan. Exactement. Voilà. Très bien, très bien. Ok, so, ou konn tandans yo, pa vre? Gen tandans yo? Tandans besyè. Wi. Osyè, e gon lòt, pa gen lòt. Konsa, konsolidasyon. Ok, so, lè w ap gade tandans sa yo, chak tandans gen jan yo rele yo, konprann? Tankou la gon non. La gon non. Konprann? So, m pa konnen vrèman kòman yo di l an kreyòl, men nou jis kite non an anglè, ok? M pral montre w kòman l rele. Lè, e gon kote, e m te gade nan videyo an, yo te di, e nan pati bouji an, gen tèt, gen kò bouji a, gen tèt la, gen anba a. E lè l ap desann, non, gade mwen, e gen tèt, gen kò, gen anba. Sa vle di kò a ka ranpli nèt, sa vle di la, e trade la ap monte, pandan kò a ranpli nèt, sa vle di kò a ap ranpli, kote tèt la ye a, sa vle di ti flèch ki, ti pwent bouji an, e li ranpli men pa gen menm kantite vant lan. Bon, m pa swiv, m pa tèlman swiv vrèman non, sa w di an. Ok, m jis gen kontwòl e lè market la, sa vle di la, lè e bouji an, kò bouji an, tèt bouji an, epi pye bouji an. Men, e gen pafwa, bon, m pa fin twò Fòk ou gade tout foto an, konprann? Ou pa ka jis konsantre sou yon sèl, ou pa ka konsantre sou yon sèl bouji, konprann? Ok. Balanse plizyè, se sou plizyè li ye, fòk ou konsantre sou tout, fòk ou konsantre, fòk ou genyen, pou tout atansyon, fòk atansyon sou tout foto an, konprann, tout sa k ap pase. M pral montre w kòman yo fè l, kòman ou idantifye estrikti market lan, ok, pou ka konn ki kote w ye, ou konprann? Ok. Ok, èske w te gade videyo estrikti yo? E kòman, Lè market la, tandans besyè, tandans osyè. Wi, men mete m toujou, silvouplè. Sa w di? M te gade, men mete m pi klè toujou. Ok. So, nati market lan, lè market lan ap desann, se yon, yo di li nan tandans besyè. Ok. Nou aprann ke li nan tandans besyè. Lè li nan tandans besyè, ou wè l ap kreye pwen ki ba avèk, l ap plede pou kreye yon bann pwen ki ba. Konprann? Li kreye pwen ki, li kreye pwen ki wo tou, men yo rele sa yo lower high. Lower high, lower low. Lè yo di w low an, sa vle di anba. Wi, wi. Ok? High lan anlè. Anlè, wi. Men si w byen gade nan kòmansman non an, li rele lower. Sa vle di se yon pwen wo ki ba. Ok? Ok, ok, ok. So, men an menm tan tou, la, yon pwen ki wo, men li pi ba, li pi ba ke pwen wo sa a. Ok? Pwen sa a pi ba ke pwen sa a. Ou wè sa? Ok, ok, wi. W ap swiv? Wi, wi. So, lè yo rele l higher high, higher, lower high, lower high, lower low, lower low. Lè w nan yon tandans besyè, ou vle achte nan lower high. Ok. Ou vle achte nan lower high. Ou vle achte nan lower high. Ok. An menm tan tou, lè w nan tandans osyè, ou vle achte nan higher low, ou vle achte la, ou vle achte la. Ou ka achte, ou ka achte, ou ka vann nenpòt kote ou vle nan market lan, men kòm yon bagay de prensip pou kòmanse byen, li ta bon pou lè w ap trade nan market lan, pou achte epi tou tann market lan ba w yon bon pwen, ou konprann? Achte epi tou tann market lan. So, ann di ke market lan nan yon tandans besyè, w ap tann market lan desann. W ap tann market lan desann, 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 pou l kreye yon sipò. Lè l fin kreye yon sipò, epi tou wè l monte. Epi tou se la ou menm w ap achte. Epi tou w ap tann li fè menm bagay la. Ok? W ap kreye yon sipò, epi tou mwen achte la. Menm bagay lan la. An menm tan tou, menm bagay lan la. Nan tandans besyè lan, market lan la, market lan monte, ou vann la. ou pran pwofi w la. Si pandan ke mwen wè market la ap desann, èske si m ap achte, èske m ka achte pou, kòman m te ka di, pou l monte? Ah? Si pandan ke market la ap desann, m pral achte, epi èske m ka achte pou m revann, gade mwen, pou m revann. Pandan ke m ap revann li an, si l monte, èske se gen ke m ap fè oubyen e pèt la ke m ap fè? Si w revann li, ou di? Pandan ke market la desann. Kounya la menm mwen chwazi achte. E m pa sonje ki non non, se, m pa sonje ki jan yo pwononse l. Pandan ke m chwazi achte a, epi pandan ke m wè l ap bese. Kounya mwen achte oubyen, ok, mwen vann. Pandan ke l ap bese a, mwen vann. Vann mwen vann li an, si l ta vin monte, èske m ap gen ladan l? Non, non, w ap pèdi paske si w vann li epi tou li monte. Depi w vann li, ou vle li desann. Depi w achte, ou vle l monte, ou konprann? Ok, ok, ok. Ok? Ok. Si tankou la, l ap desann la, se achte pou m achte l pandan ke m konnen l pral monte, pou m ka genyen. Well, yes, exactement. Ok. Exactement. Ok, so ou konprann tandans sa, pa vre? Ou konprann tandans yo, lè market la nan tandans besyè, lè market la nan tandans osyè, pa vre? Wi, wi. Men pou ou gentan ban m bon eksplikasyon sou besyè la, m bezwen lòt ti eksplikasyon sou osyè la. Ok, nan osyè la, ann di ke market lan jwenn yon zòn de demand la, ok? Ok. Epi tou wè l monte, right? Li monte, ok? Epi tou wè l desann la. Ok, lè l desann, w ap tann li kreye yon sipò yon kote, ok? Yon pwen denterè. W ap tann li nan yon pwen denterè pou gade pou wè si l ap kreye yon sipò. Epi tou ou menm w ap achte, epi tou w ap tann li la, w ap tann li kraze high sa. Lè m achte, se monte l monte. Yeah, lè w achte, ou vle achte nan yon pwen, ou vle achte nan yon pwen kote li kreye yon sipò. Ok. Ok? Si m achte, se monte l ap monte. Si m vann, se desann l ap Non, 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 non. Sa pa vle di si w achte, ou monte l ap monte, si w vann, se desann l ap desann. Lè w achte, ou prevwa ke market lan ap desann, ap monte. Ok. Lè w ap vann, ou prevwa ke market lan ap desann. Ok, ok. Ok? So sa vle di, lè market lan, ann di ke market lan monte nan favè w la, ou fè pwofi. Si l desann epi tou li touche stop loss ou, ou pèdi. Ok. M te gon bagay m te bezwen klè sou li ankò. Pandan ke market lan ap mache a, e gen pafwa li monte a, gen pafwa e sa, kòman, ou te ban m non, m bliye l. Sa ke m chwazi yo, e tout an wouj. Sa vle di la, li an besyè. Gen diferan chif k ap kontwole ladan l. M gen kontwòl, m gen kontwòl e lòt yo, men gen ladan yo, talè wi, m ka pi byen di w. Ok. Pandan ke market la ap kontwole konsa, e sa ke mwen achte a, m wè se bese l ap bese, sa vle di la li an wouj. Pandan ke m ap kontwole l la, kote m wè m gen balans, epi m gen mwayen, epi e maj lib, niveau de la marge, epi maj la. Ki wòl sa yo? M gen kontwòl balans lan sèlman. Mwayen an kisa ke l ye? Mwayen an? Mwayen an se balans ou, se kòb ou genyen pou ka trade. Ok. Ok. E mwayen lib la? Maj lib lan, maj lib lan se konbyen kòb, konbyen kòb ou bezwen nan moman, tankou, konbyen kòb ou genyen ki kapab trade pou ou. Ok, se yon maj ki lib. E niveau de la marge la? Niveau de la marge lan, se pousantaj trade ou mete a, pousantaj espas ou genyen. Ou konprann? So, marge pousantaj lan, ou toujou vle kite l pi wo ke 200, bon, mwen talè. Mwen kwè ou sipoze kite l pi, yeah, kite l pi wo ke 200 oubyen, yeah, 200 oubyen 300, ou konprann? Marge level la, ou konprann? Pousantaj lan, fòk li plis ke, tank li plis, tank li pi bon pou ou. Nan marge level la. Yeah. Nan marge level la? Yeah. E li plis, li pi bon pou mwen? Tank li plis, tank li pi bon pou ou, yeah. Ok. Depi w wè l ap desann, se bagay ki sou, se twòp pozisyon. Depi w wè l ap desann, se pozisyon w ap mete, w ap mete pozisyon, w ap mete pozisyon. Ou konprann? Ok. Plis pozisyon, se plis risk ou fè. Nan istorik la, kote yo di m benefis lan, epi yo di m depo, yo di m balans. Depo an, m gentan wè, e se kote m te fè depo. M te fè depo 200 dola a, an menm tan, m vin trade, li 200 dola pa pèdi, okontrè, li mete sou li, se 276 dola. Sa vle di la m benefisye, nan 200 dola, m benefisye 174. So, on demo ou te fè? Wi, m te fè, wi. M te fè demo a, apre sa m vin fè yon depo, 200 dola, m vin trade ansanm avè l, m benefisye e 174 dola. Epi, dè ke mwen vin stop trade ki t ap mache a, sa vle di m benefisye a. Lè m benefisye a, li vin monte nan istorik lan. Nan istorik lan, m wè gon bagay ki make swap, enpo, epi komisyon. Sa make? Swap, enpo, Ok. Komisyon. Swap lan se, so, èske ou wè gen de koutye ou mete kòb lan tankou OctaFX? Kòman? OctaFX. OctaFX lan, pa vre? OctaFX lan se yon koutye ki ba w posibilite pou achte avèk vann kontra. Ok. Yo, gen de fwa yo chaje swap, gen de fwa yo chaje komisyon pou trade ladan yo, ou konprann? Wi. So, se sa ki swap avèk komisyon an. Konprann? Wi, gen youn m te kòmanse trade ansanm avè l, li apre de yè, li te ban m nan swap la, m kwè li te ban m yon 0 pwen, oubyen m kwè li te ban m yon 5, 0 pwen konbyen yo ladan, m te vin fè twouble sou li, m pa t klè. Ok, ok. Yeah, so, sa depan de, sa pral depan de ki, konbyen lo ou mete nan pozisyon lan, ou konprann? Ah, ok. Ok, sa pral depan de konbyen lo ou mete, konprann? A konbyen pri ou vann li, a konbyen pri ou riske sou market la. Ok. Ok? So, èske ou wè foto sa? Wè jan li ye? Lè l nan tandans besye avèk yon tandans osyè? Wi. Ok. Kounye a nou prale sou grafik lan, epi tou nou pral fè menm bagay la, ok? Gon bagay m te vle aprann nou tou, ok. So, gon bagay ki rele, kòman w ta di bagay sa? Exhaustion, exhaustion. Talè, ban m yon ti tan. Ok. So, gon bagay yo rele, yo rele l, an anglè yo rele l exhaustion. Ok? An kreyòl, ou ka di l, ou ka di li rele epwizman. Epwizman. So, sa vle di, nan sans makèt lan, gen de kote ke makèt lan epwize. Ok. Ok, kote ou wè ki epwize yo, se la ki gen supply, se la ki gen demand. Ok. So, ou ka idantifye bagay sa yo avèk mèch yo. Wè mèch yo? Ou ka idantifye yo avèk mèch yo. Idantifye epwizman yo avèk mèch yo. Tankou gade, si n gade la pou n wè nan mwa, e m ta rekòmande w tou lè w ap fè analiz ou, jis rete sou, ou ka kòmanse avèk mwa, wi, men plis fokis ou rete sou semèn nan, rete sou jounen an, rete sou 4 èdtan. Ok? On dirait ke m remake pa m nan pa ban m 4 èdtan, oubyen m pa t twò prete atansyon ansanm avè l, m jis kontwole sou jou la. Ou kapab prete atansyon avè l, li gen 4 èdtan. Ah, ok. Ok, ann gade zòn d'épuisement sa, ok? So, èske ou wè jan makèt lan fè yon zòn d'épuisement? Ah, sa vle di lè l rete lè mèch la parèt konsa, epwize, l epwize twòp. Yeah, l epwize. So li vin epwize ki vin fè ke la vin yon, wè jan li rankontre a la epi tou wè makèt lan fè yon gwo tonbe. So sa vin kreye yon supply, son rejyon de supply. So, pa konn kòman ou di supply an kreyòl non, men sa e supply, kote moun achte. Ok. Ok. Lè w gad anba tou, lè w gad anba, ou wè zòn d'épuisement. Ok. So, ou ka di la gen demand. Ok, men rezon ki fè mwen, talè, rezon ki fè m fè sa, m pral montre w. Rezon an senp. So, wè jan makèt la monte. Wè l fè yon gwo monte. Rezon ki fè mwen pran zòn d'épuisement sa, men poukisa? Si w ap gade makèt lan, makèt lan ap monte, l ap desann, l ap monte, l ap desann. Li nan yon tandans osyè. Wi. Ou swiv? Li nan yon tandans osyè. Menm si w wè l ap monte, l ap desann, l ap monte, l ap desann, men swiv, m pral montre w, swiv, e pou swiv, swiv ba yo. Gade pou wè. Ou pa wè la, Wè makèt lan kòmanse, nou ka di higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Makèt lan ap jwe nan mitan ant sa avèk sa. W ap swiv? Wi, wi. So, sa se mwa. So, se la ou gentan wè ki kote ki gen demand, ki kote ki gen supply. Ok. Alright? So, sa se mwa. Ann ale nan mwa tou, nan mwa tou ou ka wè la yo, mèch sa yo. Wè makèt lan rive nan rejyon d'épuisement sa, ki kote ke moun achte, depi pri an rive la, wè makèt lan monte, depi wè pri an rive la, makèt lan monte, makèt lan rive la ankò, li monte, so li rive la ankò, li fè menm bagay lan. So, gen plis chans pou wè pou l monte, pou l kontinye ap monte. So, lè w ap gade bagay yo byen, ou ka di sa, rejyon sa tou anba, ok. Kòm nou fè yon gwo desann, kounye a n ap monte, n ap idantifye yon sipò. Konprann? La se yon sipò. Zòn de demand, supply, epi tou nou gen sipò la. Ok. E si ke mwen pa gen kat de kredi, kòman m ap ka fè yon depo sou Octa FX? Ou ka fè l pa, ou ka fè l pa, kòman di bagay sa? W ap ka fè l pa crypto. Crypto? Crypto, yeah. Ki wòl li? Hein? Ki wòl li? Ki wòl crypto a? Wi. Se sou YouTube pou al aprann li, al aprann li sou YouTube. Men pou m ka fè l pa, ou di crypto, e pa sa? Yeah, crypto. Wi, ou di pou m fè depo a, si m pa gen kat de kredi m ka fè l ansanm avè l, men ki bò pou m pase pou m ka, se vre pou m ale sou YouTube, men ki bò pou m pase pou m ka jwenn crypto a? Èske se sou yon, tankou an Ayiti gen kont MonCash, ou ka fè depo sou li. Ou gen Coinbase? Coin kòman? Coinbase. E ki wòl li? Li menm jan ak kat de kredi li ye tou? Non, li menm li se yon platfòm ki ba w posiblite pou achte crypto. Enskri pou m enskri sou li oubyen? Yeah, li se yon app tou, Coinbase. Ok, dè ke m fin enskri sou li, ki jan m ap ka fè fè depo a sou li oubyen atravè li menm? W ap kapab fè l. Depi w fini, depi w bay li, w ap fè l. Depi w fin achte crypto a, w ap ka depoze l sou OctaFX trè fasil. Konprann? Ou jis w ap jis, men sa w ap fè. So, w ap fin achte, w ap fin achte crypto a, lè w fin achte crypto a, ou prale sou OctaFX, y ap di w ki kote ou ta renmen voye kòb lan. Ou konprann? Y ap ba w yon adrès. Ok. Adrès sa, se sou adrès sa w ap voye, ou menm w ap voye ba l. Èske li bay posiblite pa rapò a MonCash tou? Li evalye an goud? M kwè sa, wi, m kwè sa. Bevens, Bevens, misye nan PSL, misye ka ba w plis detay. Ok? Èske tou, e si ke li pa bay aksè vrèman avèk MonCash la, èske dè ke m voye l sou kripto a, ki bò m pral resevwa kòb sa? Nan yon biwo transfè m al resevwa l? Wi, di sa ankò. Si ke li pa vrèman ban m posiblite pou m ka, pou l tou transfere l sou kont MonCash mwen pou mwen, sa vle di pou l evalye l an goud, pou l transfere l sou MonCash mwen. Ok, so, kesyon sa yo se Bevens pou al montre, pou al, se Bevens, pou al a Bevens epi tou Bevens ap montre, ok? Ok. Ok, yeah, Bevens Haiti li ye, Bevens, li menm ki pi bon nan bagay MonCash, bagay sa yo, so, pale avè l epi tou w ap jwenn pi bon rezilta. Ok. Sa vle di m poko ka monte sou mache a toujou? Sa w di? M poko ka monte sou mache a toujou? M ap fè yon jan m montre w, men, yeah, m ap tann, m ap tann, e tann m ap tann ou, m ap aprann ou kòman pou analize market lan la. Fòk ou konn kòman pou analize market lan, pou konn ki kote pou antre, pou konn ki kote pou vann. Pou ki kote pou vann, ki kote pou achte. Konprann? Lè w fin aprann bagay sa yo, l ap pi bon pou ou, tankou gen anpil elèv ki pa menm tankou, yo jis gade videyo YouTube yo epi tou y ap plede fè pwofi, ou konprann, men fòk ou konn kòman pou analize market la. Ok? Men, m kòmanse konn kòman pou m analize l. M konnen, m konnen, m jis m ap montre w plis. Non, ok. Ok? Ok, ann kontinye. Ok. Lè w byen gade la, lè w byen gade la, so, lè w ap tcheke, so nou kounye a nou nan semèn nan, ok? Nan semèn nan, ou toujou vle tcheke estrikti market la. Estrikti, kisa ki estrikti, kisa ki estrikti? Estrikti market la se, Se sa m te montre w la. Ou sonje nan ki tandans makèt la ye a? Wi. Nan ki tandans makèt la ye? Ok. Nan ki tandans makèt la ye? Ok. So, m fè sa la pou m wè nan ki tandans market lan ye. So, lè w byen gade la, m pral montre w byen rapid ke Ou wè menm sa nou te fè a, se li menm n ap fè, ou konprann? Menm sa nou te fè nan, menm sa nou te fè nan, lè m t ap montre w kòman dinamik estrikti market la mache a, se menm bagay la n ap fè. Ou sonje lower low, lower high, pa vre? Wi, wi. Wè, jan mwen pran ki kote ou wè market lan epwize yo, konprann? Wi. Anba, anlè, anba, anlè, anba, anlè, anba, anlè. Yeah. So, èske ou wè la? Ok, so, si w te gade videyo ki rele estrikti an, videyo ki rele estrikti an ap ede w anpil, ok? Videyo ki rele estrikti la, videyo ki rele estrikti la, estrikti, estrikti market la, a? Ok, ok. Ok? Alright. Ann tcheke la, tcheke la pou wè. Ou pa wè la market lan te nan tandans besyè? Ou pa wè depi la, wè jan market lan depase pwen sa? Wè jan la depase pwen sa? Lè w wè sa, lè w wè sa market lan vle chanje tandans. Tankou si w wè l t ap fè desann, monte, desann, monte. Li rive nan yon, ou sonje nan ki, ou sonje nan ki, ou wè kote li rive, li rive nan yon demand. Epi tou wè li kraze yon estrikti, li kraze dènye lower high ki te genyen an. Lè konsa li ba w idantifikasyon ke market lan vle chanje estrikti. Ok? Ok. Alright, m montre w. Market lan vle chanje estrikti. So, ou menm, ou menm, ou menm ki konn sa, ou di, ok, si market lan kraze estrikti sa, fòk li tounen pou li antre nan yon, ou sonje si nan kou la m ta vle achte, kote m te di w m ap achte? Si ke w ta vle achte, On ti montre m flèch la ankò. Ok. Non, nan tèm estrikti, nan tèm estrikti, si m te vle achte, kote m t ap achte? Ou ban m plizyè la, mwen jan twouble sou li. Ok, nan tèm estrikti, ok. Lè market lan ap, lè market lan ap monte, ki kote ou ta vle achte? Nan lower, nan, ki kote ou ta vle achte? Ou sonje? Lè market la monte, ki bò ke m ta vle achte? Yeah, nan ki pwen? So, èske ou ta vle achte la, oubyen ou ta vle achte nan higher low an? Konprann? So, si market la ap monte. Ou sonje m t ap di w fòk ou tann li kreye yon sipò, epi tou pou achte. Sonje? Wi, wi. M t ap achte pou li te ka monte. Yes. Paske li gentan bese. M t ap achte pou li ka monte. Lè pandan m ap achte, epi pandan ke l pral monte, m ka tou benefisye pa m nan. Yeah, exactement. So, lè market lan rive nan yon pwen denterè, ki se yon demand, ok, li kraze yon estrikti. Ok, ah, m ap mete sa la. Ok. Èske ou wè jan li kraze yon estrikti? Li kraze estrikti lan la. Wi, wi. So, li kraze estrikti lan la. Depi ou wè l kraze yon estrikti, li toujou tounen yon, li toujou tounen, li toujou fè yon retrasman pou li al pran plis pozisyon. Ok, market lan se tankou yon algorit li ye, tankou yon wobo. Ok, li fè menm mouvman chak tan. Ok, se ou menm ki pou konn kòman pou pran mouvman. Tankou, lè w wè market lan monte, li desann, li monte, li kraze estrikti sa, nan mitan la, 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 se nan mitan la pou lè market lan tounen, se la pou achte. Ou konprann? Ant la avèk la. Ok? Espas sa. Ok? So, ou menm ki nan PSL, ou konnen ke yon pwen denterè, kisa ki yon pwen denterè? Yon pwen denterè, se yon kote ke bank avèk finans enstitisyon yo mete pozisyon yo pou yo retounen, pou yo repran l ankò. M ka esplike w plis de sa, men ou pa nan kou PSL lan vrèman, so m ap jis ba w brèf lan. Yo gen yon bouji yo toujou kreye ki genyen pozisyon ladan yo. Pozisyon sa a, se ladan ou menm pou si ou vle egzekite trade ou, pou w egzekite trade ou ladan. Nan sans sa a, lè market lan fin kraze estrikti lan la, wè jan l kraze, wè jan l monte, li fèmen pi wo ke sa. Ke lè w ap desann, lè w ap desann, lè w ap desann, ou jwenn, wè bouji sa, kote ke market lan desann, dènye bouji yo te vann nan avan yo te fè gwo monte a. Se li menm ki pwen denterè a. Ok, yo rele sa yon order block. Ok, m ta swete w pran nòt. Yo rele sa yon order block, talè. Yo rele sa yon order block. Ou pa wè jan l vini, epi tou li poze sann la. Ok. Epi tou li tounen. Se la pou achte a. Ou wè la, si w te antre la, ou ta fè apeprè de 500 konbyen pwen? 500 pwen a 1 dola e 5000 dola li ye. Ok. So, ann kontinye. So, lè, se sa k fè pwen denterè a trè, trè, trè enpòtan. Paske yo di w, pwen denterè a montre w ki kote pou achte, ou konprann? Mwen, m ap jis montre w, m ap jis montre w, sa se baz yo m ap montre w, ok? M ap montre w baz yo. Gen anpil bagay pou aprann tou, ou konprann? Men, m ap jis montre w baz yo. Alright? So, lè market lan, ou wè lè market lan rive tounen la, ou wè sa l fè? Li poze, li kreye yon sipò epi tou l monte. Ou wè sa? Ok. Li kreye yon sipò epi tou l monte. Menm bagay lan tou ki fèt la. Ou wè market lan rive la, ok, li monte, li fèmen pi wo ke sa. Ok, lè l fèmen pi wo ke sa, lè n ap desann, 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 ki dènye bouji kote yo te vann avan yo fè, avan yo monte? Bouji sa, ou pa wè sa? Wi, bouji blan. Bouji blan. Dènye bouji yo te vann avan yo te monte. Sa w wè k vin pase la? Ou wè depi market lan rive la, li monte. Depi l rive la, li monte. Wi, wi. So sa se baz yo m ap montre w. M ap montre w baz yo, ok? Depi ke m wè market la ap desann, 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 kou l rive nan baz la, m mèt atann ke l ap monte, l ap fè yon sèl monte. Yeah, depi li rive nan pwen denterè a, pwen denterè ki se, se sa k fè mwen, si tankou la ou ta, si tankou la ou ta aprann yon bagay, aprann yon sèl bagay, se jis konsantre sou market structure. Higher high, higher low, lower high, lower low, low, higher high, higher low, lower high, lower low. Sa sèlman. Wè jan m ap fè a, jan m ap fè a. Èske w wè l? Ok. So, e sa k fè desen nou te fè a anvan m te kòmanse sa avè w lan, li trè enpòtan. Paske sa se te baz yo, konprann? Ok? Se te baz yo. Kounya, ok. M pral poze w yon kesyon. Ok, market lan nan ki tandans market lan ye nan moman an? Market la, li te monte, kounya li nan tandans pou l desann. Non, nan ki tandans market la ye? So, nan moman la, nou nan time frame semèn nan, ok? Nan ki tandans market la ye nan time frame semèn nan? M bezwen yon sèl repons, m pa bezwen anpil bagay. Nan ki tandans li ye? A? Talè, wi. L ap desann. Li nan baissière. Se pa sa? Ok. Nan yon tandans besyè, kisa market la fè? Lè l nan tandans besyè la, se ke l ap bese, l ap desann. Li te kòmanse monte, kounya li vin desann. Nan moman la, m an pèt. Non, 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 non. Ou pa bezwen panse an pèdan oubyen an ganyan. Mwen, m jis montre, m jis di w konsa ke market la nan tandans, nan ki tandans market la ye nan semèn nan. Ki tandans li ye? Nan ki, konbyen tandans ki genyen? M pa sezi sa. Ay, Jen, nan ki, konbyen tandans ki genyen? Genyen tandans osyè, besyè avèk konsolidasyon. Ok. Nan ki tandans nou ye la kounya? Nou nan tandans besyè la. Wow, why? Poukisa? E pa nan sa ke l ye? Poukisa nou nan tandans besyè la? Paske nou apèn kite estad osyè la. Ah, pa fè m sa. Tandans besyè. Tandans osyè. Nan ki tandans nou ye? Nou nan tandans osyè la. Poukisa? Poukisa nou nan tandans osyè? Bon, ou ka jwenn yon moun non pou m te ka di, gade mwen. Paske makèt la monte moman an. Poukisa l ap monte? Kisa k fè w di l ap monte? Paske li te rive nan yon baz kote li te besyè, nan yon pwen anba a. Epi, tankou li te kòmanse montre ke li te yon jan stab, li poze, apre sa li fè yon sèl monte. E anplis, li vin rive yon kote li yon jan stab ankò, kounye a li nan pral atake pou l bese. Ok. Ki pwen sa yo? Di m non pwen sa yo. Non pwen sa yo? Yeah. Li pèmèt ou pou... Non, ki non yo, ki non yo? Ok, m ap di w. Lè market lan nan tandans besyè, market lan ap fè lower high, lower low. Ok. Lower high, lower low. Lè l monte. Lower high, lower low. Lè l ap monte, kisa l ap fè? Lower high? No. Lè l ap monte, kisa l ap fè? Higher low, higher high. Higher high, higher low. Higher high, higher low. Higher high, higher low. Ok? Ou menm, lè w ap vann, ou vann nan lower high yo. Lè w ap vann, ou vann nan lower high yo. Lè w ap achte, ou achte nan higher low yo. Achte la, vann. Ok. Kounye a, ou pa ka di m ou pa wè non. Ou wè tout sa k ap fèt la la. Wi. Ou wè tout sa k ap fèt la, pa vre? Ok. Kounye a, nan ki tandans market lan ye? Nan ki tandans? Li nan lower high? Nan ki tandans market lan ye? Li nan wosyè la? Nan ki tandans, yes, ok. Nan ki tandans, ok, li nan tandans wosyè. Ok, li nan tandans wosyè. Nou konprann. Kounye a, si m ap achte, kote pou m achte? La. Si tankou la m ap gade market lan la, kote pou m achte nan time frame semèn nan la? Si pou m achte, kote pou m achte? Ok, ann swiv sa pou nou, ok, ann swiv sa, ok. Lè market lan kraze estrikti lan la, ou konprann? Lè market lan kraze estrikti lan la, nou di, ok, sa se yon pwen denterè, pa vre? Bouji sa. Ok. Ki vann avan market lan fè monte. Ki fè market lan kraze estrikti lan, ok? Pa vre? Ok, kounye a swiv chema sa. Swiv chema sa. Ok, sa. Ok. Sa, se sa. Ok, actually, ban m fè l avèk nimewo. Nimewo 1. Ou pa ka di m ou pa wè, non? Wi, m wè. Nimewo 1. Nimewo 1. Nimewo 2. Nimewo 2. Nimewo 3. Nimewo 4. Nimewo 5. Nimewo 6. Ok. Kounye a, ban m bay sa yon lòt koulè pou w ka wè l byen. Ban m bay l jòn abriko. M wè l, wi. Ou wè l? M konnen, m jis vle diferansye yo. Ok. Montre m nimewo 3 nan grafik lan. 3 se nan. Non. Li nan osyè. Li nan osyè. 1, 2, epi 3. Tout kòt a kòt ansanm, wi. 3. Ok. 4. 4 4 la, vre? La. 4, wi. Nan pwent pati blan an, li fè pati 5 lan. La, pa vre? Nan pwent blan an. 5. Wi. Ok, kounye a, Kote pou n al achte? Kote pou n ta achte, nou ta sipoze Si makèt, ok. Si, ok. Lè w ap achte, ki kote pou achte? Nan ki nimewo pou achte? Nan 4 la pou m achte. Nan 4 lan pou achte, trè byen. Kounye a, makèt lan ap desann la, ok? Makèt lan ap desann la, desann, desann, desann. Menm jan tou l ap fè la, l ap fè la. Ki kote pou m al retann makèt lan pou m al achte? 5, 6. Nan sizyèm nan, epi pou nan setyèm nan pou l monte. Yeah, yeah, egzakteman. Kounye a, mwen, ok, kesyon m gen pou ou, kote pwen denterè a ye? Pwen denterè, enterè a, nan sizyèm nan. Yeah, n ap fè l nan sizyèm nan, men ki bouji ki pwen denterè a nan mouvman sa a? Nan mouvman sa a? Ki bouji ki pwen denterè a? E senkyèm nan ki gen, ki klè klè a? Non. Pwen denterè. Ok, lè makèt lan ap desann konsa, li gen yon kote pou l al kanpe. Ok, so, m ap ba ou la. Dènye bouji kote ke makèt lan te vann avan w wè l fè mouvman monte a. E li menm ki pwen denterè a? Ya. Ok, so èske w sou mwen? Wi. M gen videyo sa, m rekòde videyo sa, so, ou ka regade l ankò. Ok, dakò. So tout bagay sa yo fòk ou konnen yo. So m pral montre w yon ti jan plis, aprè sa n ap fini apèl la. Èske w wè sa k fè m di w poko prè a? Men m fè remak la ansanm avè yo, men e m te jis, kòman m te ka di sa? M te vle eseye avèk yon vrè montan pou m wè kijan sa ap demare, paske Yeah, fòk ou bon, fòk ou bon nan 2 mwa anvan. Kòman? Fòk ou bon nan 2 mwa anvan. Fò m bon nan 2 mwa anvan? Yeah, tankou, nou pa fè anpil tan nan 2 mwa non, men fòk ou bon nan 2 mwa. Fòk ou gen menm estrikti lan, menm teknik lan, menm sistèm nan, ou konprann? Wi, paske m gentan analize ke depi ke mwen ap kontwole l, depi m kanpe l, se kòb mwen ki retire ladan l, tout bagay sa yo. E an menm tan, mwen kontwole, m kontwole tout sa ke m ta sipoze kontwole yo. Men m make sure pou m pa, depi montan an gentan wo, pou m pa tann li pi wo ankò, m jis, si m ka tou stop li, se stop li. Yeah. Te vle eseye ansanm avèk yon vrè, pou mwen ki Fòk ou tann plis, ou konprann? Konprann? Tann, fòk ou tann plis paske fòk ou aprann bagay yo, ou konprann? Ok. M pa ta panse ou monte sou makèt la konsa. Ok, so anyway, talè, ban m yon ti tan. Kote m ta gade nan OTA e FX lan, li fè m nan MetaTrader 4 an, li fè m konnen ke e konbyen kòb m ka depoze pou minimòm, minimòm dola, e gen lòt enfòmasyon ankò ke li te ban mwen, e li te di m, ah, ok, ou te di m pou m adrese lòt zanmi w lan, paske se li menm k ap viv isi, kijan pou m fè depo ansanm avè l. Yes, exactement. Ah, sa vle di ou poko ka voye m sou mache a te mèt se a 20 dola? Nah. Nah, lè m voye w sou mache a 20 dola, w ap tounen 20 dola, 500 dola, ou konprann? Donk fòk ou pasyan. Ou konprann? Pasyan. Pran pasyans. Ou pa menm nan bon kou PSL la, m jis ap montre w sa k genyen, so, ou menm fòk ou pasyan. Ok, ann kontinye. Èske ou wè la, nou gen higher low, kote ke si makèt lan tonbe ladan, nou ka achte. Si makèt lan tonbe la, nou ka fè yon jan pou nou wè si nou ka vann tou, konprann? Tout bagay sa yo fòk ou aprann. Supply, demand, konprann? Demand, supply, ok? Ou wè la, èske ou wè jan makèt lan ap monte, higher high, higher low, epi monte. Higher high, higher low. Konprann? Wi, wi. So, nou te nan semèn nan, ok, kounye a nou nan jounen an. Nan jounen an, gade market structure la. Wè ki kote market la epuize? Wi. Epi tou l monte. Kounye a nan moman la, nan jounen an, market la nan rejyon sa la. E la, ou ka di, ou ka al tcheke pou wè si ou ka achte nan daily higher low. Daily higher low paske lè w byen gade, ou wè market la nan tandans osyè. Li nan tandans osyè. Epi tou wè l ap fè higher low, higher high, higher. Se sa k fè m di w konsantre w sou estrikti market la, ou konprann? Ou pa bezwen konsantre w sou higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Si w konsantre w sou sa, w ap bon. Ok? So, nou konnen ke market lan ka rive la, anba la, nou konnen ke market lan rive nan yon tandans, nan yon kote ki epuize tou, konprann? La epuize, epi tou wè nan jounen an, epi tou wè market lan vin la, wè jan l fè yon monte, fè yon ti monte. Ok, ann al gade nan 4 èdtan. Nan 4 èdtan, li kòmanse ap fè bouji osye, bouji osye, konprann? Men, jan m di w la, se konsa pou gade bagay yo, ok? Se konsa pou gade, se konsa pou gade market la. Gade l, ou gade l pa estrikti. Estrikti lan ki se kisa? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Lè l ap desann, ou fè lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Konprann? Wi, wi. Se sou bagay sa yo pou konsantre. Si w konsantre sou bagay sa yo, w ap ka byen, w ap ka byen bagay nan market la, ou konprann? So, si w wè la, tankou wè la, menm sa k pase nan gwo time frame nan, se menm li menm la ke n ap tann. Ok? Desann, monte, desann, monte, desann, monte, desann. Ou wè sa k vin pase la? Nan jounen an, market la, nan jounen, nan semèn nan, market la nan tandans osyè. Nan jounen an, ou wè market la ap desann. Ok? Men li rive nan yon pwen denterè. Ok? Nan yon pwen denterè, nan yon demand, nan yon rejyon ki epuize. Ok? Men, menm jan nou te wè nan jounen an, menm jan nou te wè nan gwo time frame nan ki se daily nan, weekly an, wè sa k te pase la? Lè market lan te kraze estrikti lan. E sa, si w gade nan 4 èdtan, se sa n ap tann. Menm bagay la. Ale. Sa. Pran nòt? Wi, wi. M la, wi. Lower low. H4. M toujou make, m toujou make estrikti, pwen estrikti yo. Pa bliye, estrikti, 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 estrikti. High, high. Sorry, lower high. Lower high. So, lè w regade videyo a, w ap konprann plis, ou konprann? Ok. Lè w regade videyo a, w ap konprann poukisa non sa yo la, poukisa non sa yo la, poukisa non sa yo la. Yo toujou tounen avèk menm bagay la, estrikti la, ou konprann? Kisa estrikti la, Kisa estrikti la ap fè? Ou pa wè sa k vin pase la, ou wè jan makèt la te, li te fè yon gwo tonbe, li kreye yon sipò la. Li monte, ok? Men li pa t ka kontinye monte, li desann, li kreye pwen kote ke ou wè makèt la epwize. Ou wè l? Wi. Epi tou, li monte pi wo. Epi tou nou desann. Ok. So, si w gade nan 1 èdtan, ou wè makèt la toujou nan yon tandans besyè. Menm si li nan yon pwen denterè, nan pwen denterè nan yon jounen, li toujou nan yon tandans besyè. Konprann? So, mouvman makèt la, lè la, menm si ou wè, menm si ou wè gwo time frame yo kòmanse, gwo time frame yo bagay, se nan ti time frame yo mouvman an kòmanse, ou konprann? So, se sa k fè mwen pran de jounen, de mwa, semèn, jounen, 4 èdtan. Kounye a, lè w rive la, ou jis ret tann, ou jis ret tann pou wè sa k ap pase. So la, ou ka pran chans ou la pou w achte, men fòk ou konn sa w ap gade an tou, konprann? Bagay lan trè, trè, trè fasil, se jis ou pa bezwen anyen, ou konprann, ou bezwen tann ke makèt lan rive nan yon pwen denterè epi tou pou l reyaji a on jan pou l reyaji, ou konprann? Si w gade plis videyo, plis videyo, videyo sou YouTube yo ap ede w plis, ou konprann? Ok. Alright, so, mwen kòman rele a, mwen, n ap fini avèk apèl lan kounya, èske w gen lòt kesyon? Bon, pandan ke m pral retounen gade l ankò, m ap verifye, epi si m ta gen lòt kesyon, m ap jis poze l ansanm avèk sa. Men pou le moman, la, m klè. Ah? Pou le moman, e pandan sa ke w montre m yo, mwen klè sou yo. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ok, pa gen pwoblèm. Nenpòt lè. M panse ke ou va di m ke wi, m kòmanse teyori kòmanse avanse. Ban m eseye w avèk pratik la pou mwen. Yeah, kòmanse avèk pratik la, pratik lan lè w ap pratike nan sou TradingView, ok? Sa sèlman pou fè se estrikti market lan pou tcheke. Ok? Konn sa k estrikti market lan? Lè l ap monte, lè l ap desann, tout sa. Exactement. So, m ap voye yon video sou Telegram pou al gade epi tou pou nou kontinye, ok? Enben, ok, dakò. Ok, n ap pale. Bye. Bye.